aplike de sa, de gason. Yeah. Non. Tout bagay fi a yo pral blame. Men nan sans, wè dènyèman, dènye kou pou se koukou nou wè k fèt, lavaj nou wè k fèt sou rezo sosyo a, li fè l pou Lè bagay nan li fè l, garaj, pou yes, li fè l pou l montre ke mwen menm m ap mal viv, mwen menm mwen strese, mwen menm mwen pa ka gwosi, mwen menm mwen se, ou konprann, mwen menm mwen mizerab. Se kòmsi l ap montre, men nan ki mizè l ye, men kounye a, men se sa w ap viv kounye a. Kisa m ap viv kounye a? Men mwen menm sèl sa m te ka di l, Men poukisa w te nan mizè sa w pat janm di li lè w pa ladann w ap di l mwen menm ki te menn jwenn mizè a tou mwen. Paske lè w te ladann nan w t ap byen pase. Mizè a tou egzakteman. So, m pa konn si w konnen, li pa rive pou nou avan non, but li te di sa nan menm sa w ap di a, ou pa ka gwosi, nenpòt sa w fè. Tankou lè l te pwopoze l pou l te fè bagay avèk zanmi l lan. Do you. Se pa vre. But she was fine. Lè l te ak misye l te nòmal, li pat piti non. Tande, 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 wè menm moun sa. Bagay pa ka gwosi sa son bullshit. Kòman moun nan fè, like, moun nan gen pitit, ou konn kòman moun nan renmen pitit li. Pou l ta kanpe devan manman pitit li pou l di l konsa ke pou m fè bagay ansanm avè w avèk yon big patnè l. Sa w konnen, li pase yon, wè lè l pase a nivo sa, telefòn nan nan men m tranble. Menm moun nan, patnè a, li, misye di, yo, kòman moun, manzè pase nan nivo sa, pou l montre nan ki dènye ki nivo nèg la mal. Pou l montre nan ki dènye nivo nèg la mal, li di konsa ke nèg la pwopoze l pou l fè bagay avèk li menm avè l, avèk zanmi l lan. Pou l ka montre pèp la. Se pa vre. Se pa vre. What? Se pa vre ditou. Non, bebe, bebe. Will ou wè w ap gade la, will ou wè, will ou wè m ap gade la, nou wè se yon will k ap fè yon mechanste. Like, So she invented the whole thing. Nan sèks, m ka konprann ke nan sèks nou pa konn moun nan. Men will pa sa. Mwen menm sa m panse a, spesyalman pou gason ayisyen timoun, gason ayisyen ka jwenn 2 zanmi oubyen l jwenn yon bouzen nan lari, li plimen l a yon zanmi l, yon blòd li. Pou 2 gason a yon fanm nan, difisil anpil. Non, li plimen l a yon blòd li, paske se yon bouzen l jwenn nan lari. Men pa yon fanm ki manman pitit ou, li ta, oubyen l gen yon ti, li gen yon ti koneksyon, relasyon avè l. Difisil anpil. N al nan vakans la, nou jwenn yon bouzen nan lari, nou 2 blòd ka al konyen l. Li di se zanmi. E al konyen l la, e pa an menm tan non. Wap fin kraze m pral kraze. Ban di nou, ban di nou sa k fèt. Non monchè, nou ka kraze ansanm. Wi, men Ban di nou sa k fèt. Tande, tande, ban di nou sa k fè manzè pase nan nivo sa. Se le fè ke mesye an te gentan, like, tout lè y ap fonksyone a, li menm l ap fonksyone yon bò. E sa fè m te mansyone yon non yon moun ke m p ap remansyone l ankò. Se te verite m te bay, because malgre se big partner li te ye, li di l, M'en li la, si w vle fon bagay, m pa avè l. Se just like li se Manman pitit mwen. Yes. So, men lòt patnè a li di ke l te pwopoze l la, e pa t janm sa l te ye. Li te just di l konsa ke si w vle pale a manzè, ou ka pale avè l because m pa la. M pa a manzè, m pa Men manzè tèlman monte nivo a pou l di, pou l montre nan ki nivo ke mwen menm m ap mal viv. Non, sa mwen se sèlman lè m te tande li m pa. M te. Pou di sa? Non, si se pou mal viv, gon, ou ka jis analize l. Manzè lè l te avèk tèt planèt, se show off. Ashbibi depi lè l a tèt planèt, Ashbibi pa fè show off. Sa vle di ou ka wè diferans ant moun k ap pran pandan li sou pouvwa avèk moun k ap annik montre. Oubyen moun k ap prepare. Li di se li menm ki te fòse l poste bagay. Ban m poze yon kesyon. Men kòman fè yo pa fòse Ashbibi poste? Ban m poze yon kesyon. M panse sa gen rapò a pèsonalite moun nan. Vwala. Ban m poze yon kesyon. Ban m poze yon kesyon. Li di se li menm ki poste l, tout ti sa l achte li menm ki poste l, èske l pa kontinye fè l la? Paske gen moun nan ki flashy nòmalman. Èske l pa kontinye si chak sa l achte l poste l? Si l achte yon grenn, yon grenn, yon grenn, yon grenn sòda li pa poste l? Yeah, sa e tanperaman pa l. Se tanperaman moun, nou pa ka mete l sou chak Gen moun ki djòlè. Rès valiz, rès zanno, ou use afè l, bagay sa. Rès kabann. On lòt bagay ankò, on lòt bagay ankò. Li di konsa ke li pran tout rès rad li. Dènyèman, m ka wè moun yo ka wè sa. Lè l te di, Mezanmi, gade depi lè m te kite lòt bò a, li ouvè tout malèt li yo, li mete atè, li te mete yo ka yon zanmi, l al ladan yo, l al remontre, ou konprann, sa se rad li, li gen kèk tan li te mete yo ka yon zanmi, li montre ke l t al pran yo. Kèk bagay m konnen ke li te konnen l pral fè, m pa ka di l konsa non, sa m ta pral di a bon m tanpere l. Li te gen yon, li te gen valiz ki, m kwè yo te vann 6000, 4000 ke l te genyen. Nan menm moman li t ap pale ke li montre ke nèg la pa janm fè anyen pou li, this that, pase lòt bò. Tèt planèt pran yo, li boule yo. E l konnen se boule l boule yo. Men, pou l ka blaze m mwen menm ke nan klozèt mwen l konnen l p ap janm jwenn yo, kòman m pral fè pran rès ou pou m mete pandansetan nèg mwen ka achte ban mwen? Menm ke nèg la pat ka achte tou, ou pa tap janm ka al pran rès moun nan. Kòman m pral fè? Mezanmi pitit, pou tout sa w gen ou poste l, tout sa w gen ou poste l. Kòman m pral fè pran rès kabann ou pandansetan mari m ka achte 20 kabann ou te poste te genyen an ban mwen? Se pa djòlè m ap fè, mari m kapab. Li ka achte l. Non, pou respè tèt ou tou pa tap janm pran sa nan men yon gason. Kòman fè ka pran rès ou, pandan se tan tout sa w te genyen tèlman moun nan pa vle wè w li boule tout. Yeah. Li boule tout sa w te kite. Li boule tout tèlman li pa vle wè w li boule tout. Ozetazini, gon jan pou viv a gason paske wè depi gason rayi w li rayi w nèt. Li rayi w nèt. Se sa fè m toujou di medam yo toujou bat pou gon konvèsasyon, miskominikasyon, toujou fè n ap fè tèt cho, bay moun yo child support, fè sesi, fè sela. Ou wè tout tan w ka jere sa l pi bon pou ou. Paske gen bagay ou fè yon nèg isi, sitou lè gen timoun involve. Mwen menm mwen gentan kite, ou wè lè, ou kite l desann konsa? Wi, ou wè lè diskisyon, ou wè lè diskisyon fèk pran rezo sosyo, mwen rantre planèt nou kite. M kite l. Mwen di l konsa ke twòp bagay, m pa abitye nan pil zen sa yo. Zen sa yo, m santi zen, m pa ka defann tèt mwen, like, ou konprann? M di m pa ka di de seri de bagay, paske si m ap di de seri de bagay, ou wè jan m ap pale jodi, jounen jodi an la, m ap pale san filtè. Se paske m pran twòp. Si m ap di de seri de bagay, mwen santi m pral blese moun nan, men m santi li menm l ap frape m pou l blese m, pandansetan l ap parèt pou sen an, l ap parèt pou viktim nan, mwen menm mwen, m di ok, m pa gen pwoblèm. E gen sijè w te ka pa vle al nan yo kounye a w pa di, li menm lè l vin met bagay deyò, yo pral vin pran pou ou. Trust me, jiskaprezan gen sijè m p ap janm manyen paske gen bagay ki pi grav. Mwen prefere like, gen de bagay si nou prale, nou pral devan yon jij pou nou pale. Èske w konprann? Si w santi m di yon bagay ki pa sa, rele m nan leta epi n ap jere sa. Ou wè kòman mwen, lè jou menm jou bagay la kòmanse a mwen kite sa. E tèt planèt ekri m li di m konsa, ou mèt kite relasyon an sa pap fè m tounen a manzè. Ou kite m jodi an la, m pap janm tounen avè l. Oh my God. Lè m fin kite l, mwen, mwen, m di a mwen, mwen k ap fè kaka m pran nèg mwen bak. Paske m panse si m kite l li pa jwenn li. E li, m gentan konnen yo pap janm ansanm. Si misye, si misye ta ta tounen a manzè apre tout drama sa, misye misye ap pèdi bèl li tou. Gen bann fanm ki pap respekte misye. Li pa tap janm, li pa tap janm tounen paske yo te gentan kite, yo te gentan kite lontan sa. E ankò, e ankò, jou bagay rale zam nan, se mwen menm, like, m son moun ki tèlman nice, m pa vle, ou konprann, mwen di, epi li pwopòz li, ou konprann li pwopòz li malad, mwen di, al lòt bò a, eseye wè si tout bagay, on moun ki pwopòz li malad, mezanmi pou wè nan videyo a wap pale fò konsa. E ou te di w malad? Videyo lè l t ap pase tout Yes! Lè m di eseye ale pou ka konnen si tout bagay pou bon chans pou li men li toujou a zam ni. Bondye fè l kite zam ni. Pandan l pral leve nan ofis la li di gon lide k di l retire zam nan mete l nan biwo a. Epi lè l parèt manzè pa verifye si pa gen zam sou li paske l konnen l toujou gen zam. Li di li pa verifye si zam nan pa sou li. Epi l rele yon moun li di men l vin tiye m men l rale zam sou mwen. Li rele yon lòt moun li di menm bagay l ap chèche moun l ap chèche ou konprann mwen? Witness. Pou li rele yon moun, li rele ti pitit la ankò, li di l menm bagay la. Sa son moun ki di l fè sa wi menm. Non e pa yon moun, tout moun sou rezo sosyo te di l. Non non non, aprè la son moun ki ba l set up la, se sak fè li pa menm verifye. Li pa verifye. E si l te verifye omwen, li pa t ap fè l, li t ap tann yon lòt lè. Li t ap tann yon lòt lè. Sa vle di moun nan li di ok depi misye vin la. Non, sa w konnen li yo te konn trip deja, sa vle di li toujou konn misye genyen. Li konnen sa, bon sa m ap di w, manzè fè aksyon an, ke son moun ki ba li ide pou l fè aksyon, so li menm li pa menm panse avèk de seri de bagay. Paske si se te li menm ki te planifye afè l, li t ap konnen ok, bon m verifye si misye gen zam. Li tèlman pa verifye, li tèlman pa verifye. Lè mesye nan apèl avèk polis yo, li still repete l ankò. Li repete li anndan videyo a. Pou yo ka tande ke li di li rale zam. Kounya lè polis yo vini. Kounya misye pa deplase, lè misye pa deplase, lè polis yo vini, yo pa jwenn zam nan E si nèg yo jwenn zam, yo t ap arete misye jan. Misye te fini. Misye te fini depi yo te jwenn zam sou li. Yeah. Pa gen kamera andan? Non, kamera Pa gen kamera andan kay deyò, w pap janm ka wè si moun nan gen. So si li konprann, wi l pran nan yon non story, tankou ki like jan yap vann li an tankou pèvè. Gon moun ki kriye nan live, lè m wè moun nan kriye m ri anpil, moun nan di oh li fè fi a, li mete fi a nan sant sikatri, l al nan sant lan vre, men kiyès ki mete tèt li ladann se li menm paske l ekri yon lèt. Li di men pou ki rezon lap tiye tèt li, li di men kiyès ki koz li mouri, se wi li bay tout plan sèn kote poul tiye tèt li an, e li pwopoz li lage kòl atè lè anbilans vini. Sa pran timoun nan nan menl tou? Of course! Lè anbilans vini. Non, wè sa, sa se yonn nan pi gwo klik fè lap fè, menm ke, menm ke, wè si misye deside bay timoun nan, yo konnen, lap pèdi li menm, lap pèdi timoun nan. Jerry ou konn sak pral funny la, si misye pa pitye l bay timoun nan, leta konnen, leta pral pran timoun nan, yo pap bay yonn nan yo aksè timoun nan. Misye ap pran kaka tou, paske misye ap mete, misye ap mete lavi timoun nan an danje. Men sa pwoblèm nan. Pwosekitè a. You have a history of mental illness. Yeah, paske pou manzè gen aksè a timoun nan, fò manzè al nan plizyè doktè pou l tcheke, li sipoze fè plizyè tchèk la and then final tchèk la e sa k pral ba l aksè. Èske yon moun ka annik rete yon jou li leve li di li pral mete w nan sant sikatri? Non, monchè. Non, Etazini, mezanmi. Se sa m tande moun yo ap kriye. Non, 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 pa gen rezon. Fò yo pale avè w, fò yo wè èske y ap pale avè w. Ebyen, moun yo di se mari m ki mete l nan sant sikyatri pandan 2 zan. Nan lopital lame an, a chak fwa, a chak fwa yo rele w, yo gen yon lis kesyon pou yo poze w. Tout kesyon se kesyon men Depi manzè te, depi yo te vini, yo te poze manzè kesyon an. Depi l byen reponn. Kijan moun ou ye jodi a? Kijan moun ou te ye semèn pase? Kijan moun ou te ye mwa pase? Epi y ap gade gradyèlman pou yo wè, a chak fwa yo rele w, pou yo wè èske mood ou p ap chanje. Ebyen se li menm ki, sa w konnen, li ap fè, l ap fè de seri de bagay pou l mete mesye a nan pwoblèm, epi se tèt li l mete nan pwoblèm. Paske si w fin ekri yon lèt, ou met lèt la la, epi ou endispoze, anbilans vini yo pran w, yo pran ni lèt, ni ou menm, yo fè foto, E lè yo rive yo mande w sa k genyen, w ap bay de seri de story ki pa sa. Ou mete tèt ou nan pwoblèm. Men epi sa k tiye m nan, e pa mesye a k rele anbilans. Li rele yon moun al tcheke sou ou, lè moun nan rive yo jwenn ou, ou pa bagay. Pandansetan, lè yo pran w atè a yo mennen w anndan an, ou demon konsa, ou foure telefòn nan anndan, anndan bagay ou, Lè w rive lopital la, ou rale telefòn ou, w ap chat ansanm avèk moun, w ap rele, w ap fè apèl, w ap dis, w ap dat. Se la, se sa k fè yo kounye a la, yo mete w nan, ou met tèt ou nan yon pozisyon ki pa ye. Ou met chay la, now, ou met chay la sou mwen, ou met chay la sou mari m. Bon, e bagay ki ka ba l plis pwoblèm toujou. Li p ap janm ka gen aksè a timoun sa. E ou konn lòt bagay ki pral gen kounye a, si tèt li dwat, e tankou l vyole lwa, fè moun pèdi tan, yo vin dèyè w. Tèt Planèt te fè, nan papye kot la l te montre an, Jan l te li bagay lan, li te li l kòmsi, yeah, li te li l kòmsi ke sa papye a te ekri, e kòmsi yo p ap janm ka bay mwen ti, manmzèl aksè a timoun nan. Non, depi l ouvè kes lan, e pa sa l te di. Yeah, but li konnen. Papye a se di ke nan yon tan endefini, manmzèl pa gen aksè a timoun nan. Sa vle di si manmzèl al lopital and then her Li trete li a. Si manmzèl al lopital pou bagay moun fou, fò l al fè tout doktè di l ok, she's better, li ka toujou gen aksè. Sof konsa baz. Mwen yeah, men sa m ta swete l fè mwen menm toutan m di sa. Manzè yeah, ou wè prensip la fò yeah akoz kounye a ou konnen gen pwoblèm mantal, manzè sipoze al fè tout pwosedi pou yo pou l montre ke li nòmal. E l ap pran tan Montre jij la prèv yo ki montre ke ok I'm okay now. Non, e plizyè egzamen, plizyè monte desann. A good lawyer, li ka but a lot of money. Sa mande A lot of money, but fò yo osi fè tout check up moun fou pou li. Paske lawyer a pral mande w, paske Jij la ba l rekòmandasyon pou l al fè l. Se sòf doktè k ka ba w papye pou di she's better. Ou konprann sa m di w lan? E sòf yon doktè k ka di manzè fè mye. Nou konnen mwen renmen kreyòl m ap pale, pa anmède prèl mwen, kreyòl m ap pale. Fò yo fè tout check up moun fou yo. Faz 1, faz 2, faz 3. Nan ki nivo? Ankò, ankò, gon lòt bagay ankò. Li di konsa ke nan jou kot lan, m wè gen de seri de moun k ap kriye, k ap di, oh, mesye ap fè. Yo voye, kòman, kòman ou fè? Non, sa e moun ki pa li, e moun ki pa li. Yo voye dat la pou ou nan move adrès. Pandansetan, m te la lè yo pran yon moun ki pou tradui pou ou an kreyòl. And then gon lòt bagay moun yo pa konprann tou. Sa vle di yo ba w dat la, yo di w men kilè yo voye l nan email ou pou ou genyen l, ou pa chwazi ale. Gon bagay moun yo pa konprann, si w gen dat kot a yon moun, moun nan pa janm serve, kot la ap konnen sa. Yes. Sa vle di menm ke voye l nan yon lòt adrès, sesi sela, y ap konnen. Depi pa janm serve y ap konnen. Y ap konnen. Sa vle di pa pou di Etazini pa lwa pa pou dis li pa pou dat se jis konn jan pou fè bagay yo. Moun ki ap kriye pou li, m di moun yo genlè just yo Ayiti yo pa konprann, y ap fè lavas sèvo pou moun nan. Gen moun yo tou pase fistrasyon yo sou Miami Boy, yo just rayi misye yo just rayi l epi pandansetan e pa li menm ki mete moun nan antre w isi pou pitit ou, li lwe kay pou ou, li ba w machin, li mete w alèz pou w ap viv avèk pitit ou pandansetan li menm li p ap viv nan kay la avè w. Bon e mwen ki te manzè m pa tap janm plimen a Mwen misye non. sensèman m pat janm m pat Mwen janm menm si m nan plas li m pa tap janm plimen avèl. Mwen plimen manzè li kontinye ap plimen a misye pandan l isi an. Manzè obsede a misye. E sa k vin gat ki vin retire Yeah, she's obsessed. Ou pa tande sa l di w, misye souse zòtèy li fè zonyon tout bagay. Non li pa fè zonyon, mari m pa fè zonyon. Non mari m pa fè zonyon. Kòman sa? Non li pa renmen fè zonyon. Misye tande misye. Mwen m pa nan Non, medam yo renmen zonyon. Non, tande banm di nou yon bagay ankò. Eh, jan w di konsa ke li obsede a, li te kanpe nan live, mari m poko janm fè ti bèf pou li e mari m di m sa l pa janm fè ti bèf pou li tou. Manzè di, Bebe, se pa li, se pa mari m ki di l, se li k konfime l. Se li ki di nan live, mari m pa renmen fè ti bèf. Se manzè k di l. Tandiske premye jou yo kwaze avè w. E anvan, li, e anvan mari m te di m, anvan li di sa li menm, m konnen lè gason di l, gason ka di l, mwen m pa t, ou konnen m pa t kwè. Wi, ou toujou konnen gason. Pale anpil. M ga mari m di li pa konn fè ti, li di li pa konn fè ti bèf pou manzè. Men manzè monte nan live li menm, li di l ke li konfime l. Li konfime, li di, mesye sa, li di mesye sa pa konn fè ti bèf, li menm li pa renmen bagay sa yo, li pa janm fè ti bèf. Poutan se manti, mari m li menm li fè ti bèf pou mwen, li menm li ka pa fè pou ou paske li pa renmen w. Of course. Li ka fè bagay avè w. Wi, gen de moun nan pa renmen w, li gen bagay li pap enterese fè pou ou. Yeah, li ka pa fè pou ou. Yo guys, ann al prepare n tande. Non, bèl pale. Non, nou fè bèl pale. Zen an prele ayi, prele ayi. M soti nan yon mond, m antre nan yon lòt mond. Wè, wè malpwòpte gen nan lavi etero avèk etera. Etera. Ou pa konn yon bagay? Hein? Wè lè w pa, wè chak fwa yo toujou pran de vèsyon. Gen bagay depi w pa tande bon vèsyon, w pap janm konnen. Toujou pran de vèsyon story a baz. Men gen anpil bagay Jerry, mwen menm lè map tande yo, m analize yo pou kont mwen. Menm tou. Ou wè yo pa make sense. Gon ti pwoblèm, something is wrong. Yeah, gon koub. Paske w pa nan mitan bagay la, w pa vle kouri. Di konsa gon bagay ki tap fèt, m pat patisipe. Kòman w te fè nan andwa a? And then kòman w fè pa patisipe epi tou anndan an? E ou boss lady a ou gen kòb la? Yeah, ou boss lady, ou boss la. Ou nèg la k boss la. Si yo te di m se misye ki te chita, epi tou li pat patisipe, m tap plis kwè. E videyo nou 2 a ki te pran lari, mezanmi. Men ou menm ki chita, oye. Ok, banm retire tèt. Sa m fè w? Sa m konnen. Sa m fè w cheri? Fè fi a fache. Babou ban m yon ti chans. Epi avè m ou fache? Pase talè la pou m al motive. Yo di nou motive. Li di m pa di ti bongo anyen. Oh li pale avè l, li pale avè l, pa fè sa monchè. Li pale avè l, li di li voye, li voye shit. Bon, potko la. Li potko la, tande bon mwen li te la. M pa la ti bongo. It's okay. Ya m ap pale avèk Shorty. L ap pale a Shorty. Tande. Mwen renmen sa non. Kiyès sa? Ladan? Pa fache cheri, pa fache. iPhone 2 jodi an. M gentan pran yon deba talè m al motive moun mwen yo. Gen moun la? Sa n ap regle la? Wi yo di nou, nou live la, nou live? Kote nou ye? Vini, yo di vini, wè map veye. Lè nou live nou menm nou gen jan nou live. Wè ki jan nou live nou menm. E anlè, anlè. Map chache telefòn, gade kòman. Anlè nou live nou menm. Mwen chache telefòn nou m pa wè l. Anlè nou live. Oh, gade valè moun. Nou pa live atè, anlè nou live. Nou pa live atè. Nou pa live atè vre non, sa vle di depi yon moun parèt la, nou pou nap dyaloge. Kanpe, map pale avè l. Ou pa anyen nan menm. Guys pase vote pou mwen. Timoun men H nou anyen timoun men H nou anyen men leta anyen. Yo mete poz kounya oubyen? Men wawat nou anyen timoun. Nou al prepare nou timoun. Timoun men wawat nou anyen men wawat nou anyen.